Ah, ti nèg sa, monchè. Ah, kreyati. Ah, monchè, monchè, ou ta fè m batay avè w, monchè. Ou pa ka kanpe pou w ap lage kò w konsa. Ah, monchè. Sa k pase menm? Yo, m poze, men. Yo, m pa kontwòl menm, non. Ah, nou gen tèt frèt, men. Ou pa kwè, wi, paske mwen m pa kontwòl vre. Ah, monchè, m poze. Ki mòd game w ap bay konsa, pati? Ki game? Sa w fè m nan? Ki game nan? Kle kou ban m nan. Wi, ou wè kle kou m ba w la. M ap jwe avè w. Men w pa wè tray w ap fè Jess pase. Yo, Jess se ti sò li ye, wi, men. Kisa misye ap di m la, men? A bon pou yon timoun w ap plede maltrete nan eta sa, men? Ou te wè lè m ap maltrete l la, nèg? Chak kou m ap swiv ou, wi, men. Manti, monchè. Ou pa ka zanman m, ou vin lakay m, ou pa janm fè m wè w. M pa vini lakay ou, frè. E kòman w fè wè? M ret a distans. Ah, monchè, w ap bay pwoblèm, monchè. Epi tout moun nan zòn nan ankò, y ap pale de ou menm. Vwazinaj sa yo, nèg, konnen w pa konnen yo, non. Kiyès moun ou wè ki gon ti sè k ap trete l nan fason w ap trete Jess la? Oh oh. E lakay ou m ta pral la wi. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou ap gentan tounen? Ah wi, mwen sa wi. Anfòm, anfòm. Èske w manje? Ah wi, e ou menm? M manje. Lakay ou m ta pral la. Ou sonje maten an m te di w fòk nou fè yon ti dènye pale? Ah wi. Kidonk, m p ap twò fè anpil rete paske ou konnen m sot nan kou a fò m ale lakay mwen. E ou konnen parapò de sa n t ap pale maten an, se yon bagay k ap vrèman enpòtan pou mwen avè w, e konsènan de Jess. Se sè w la. E nou pral dè do l. Lè ou di a, jou ou di a. E n a prale nòmal pou n ka pran l, pou n ka vin avè l. Donk, di m kisa w panse. E alafen, avan n ale, ou konnen nou sipoze pale avan, n al chèche l. Di m kisa w panse, di m kisa n ap fè avan n ale. Yo! Kounye a, imajine w menn, e zanmi w m ye, m ta gon bare pou m ta pase yon sware lakay ou, konsa w t ap trete m tou? Bon. W ap fè m pi mal, monchè. Fò di w te wè sa, fò di w te wè sa, fò di w te wè sa. Fò di w te wè sa, wi. Monchè, ou se yon nèg pou yo ta fon fake, wi. Fè fen. Bay serye. E a vre non nèg. Bon, vin fon semèn lakay la. Vin fon semèn. Ou gen granmoun sou ou? Wi, vin fon semèn. Bebe, ban m di w, ou konnen frè Jess la se yon moun ki brital anpil. Men èske w panse si m al chèche Jess l ap kite m pran Jess e li p ap fè chòk ansanm avè m? Èske si toutfwa li ta tire yon kou sou mwen, èske w ap kanpe ansanm avè m? A men non cheri, men zafè fanmi, zafè fanmi m pa ka rantre nan sa. Kidonk m ap toujou, se sa k fè m toujou di w, met tèl fason pou ka kreye yon mwayen pou pale avè, pou konvenk yon moun si w ta gen bezwen yon bagay nan men l, kidonk w ap wale, m ap la avè w. Men si ta gen yon bagay ki pase, m pa, ou konnen m pa ka rantre nan zafè fanmi. Men èske w panse l ap aksepte pou m pran Jess la vre? Bon, m wè w nève pou Jess, m ap fè nou toulede a yon sèl. M te ka vini wi menn. Bon vini. Se jis pou m te ka ede Jess. Bon vini. Te ka soulaje. Vini. M ap fè nou toulede a yon sèl. Wè manje, wè veso m konn ba chen manje a la de m ap ba w manje. Vini. Monchè ok, tout sa pa bezwen rive la, paske ou m wè depi y ap pale w de Jess, ou soti pou nève, ou soti pou batay. Kòman m pa nève a? Ban m di w kay kote m rete a. Ou mèt kalme sou sa, ou mèt kalme. M konnen se yon chwal ou ye, ou sovaj. M konn sa. Men ou mèt sove. Dabò, se nou menm k ap planifye sa n ap planifye a pou n al chèche l. E make sure ke nan mwayen ke nou gen bezwen l lan, Bondye ap fè nou vin avè l kanmenm. Èske w tande? Alò, m p ap fè anpil rete, se pou sa lakay ou m ta prale la, men kòm m jwenn ou nou fè ti pale a, m ap tounen, m pral jere sa m gen pou m jere, e telefòn mwen nan chaj. M ap pran l, n a ekri. Ok? Bye. Bye. Sa ap fini trè mal. L ap fini trè mal. W ap fè l fini trè mal. Sèl sa m konnen. Ok, se zanmitay la w vle kase, n ap kase l. Yo, kenbe sa. M ap prale. M ap, m rayi nèg sa yo pou tèt sa wi menn. Vwazinaj gentan ap pote rapò. Bon, wè m pral mache sou li la. M pral mache sou li la. Ban m ale. Mesye oo, bagay fin di pou m ale chèche Jess la. Li gen danje ladan l wi. Èske m sipoze ale osinon m pa dwe ale? Antouka, m prale, jan sa pase li pase. Mwen menm, m ap al demantibile manzè anba kou la. Tou kon bout bra la. Mwen menm, m pa nan rans afè manzè menm non nèg. Tifi sa yo bay yon chè. Sa k pase menm? Sa k pase menm? W ap fout ba tifi a pwoblèm konsa. Sa k pase?